Tout moun k ap met non m sou nèt la, k ap pran pastè Amel Lafleur kòm vakabon, tout ap mouri. Rèd, rèd, rèd bèt la. Rèd, rèd, rèd. Men, pastè Amel, m ap di w, nan mezi ou konn mezire moun nan, se ladann w ap mezi. Ou konn pale moun mal, moun pa kanpe sou chè pale w mal menm jan avè w, ou fè bagay pou tout moun pale w mal. Wi. Pastè Amel Lafleur k ap mache kouche timoun piti. Youn, retounen nan kò. Pastè Amel Lafleur k ap mache kouche timoun piti. Èske sa misye di a se vre? Pwofèt la, si w t ap bay misye yon non, kijan w t ap rele l? Pastè kadejak la. O, kòman pastè kadejak la? M pa kwè monchè, ban m mande misye. Pastè Amel, yo di m ou konn bagay pitit ou an, e vre? Nou chifonnen l lè nou bezwen. Kòman ou chifonnen l lè ou bezwen l lan? Pa di m ou konn fè fidèl legliz ou yo sa non. Tout pran kou. Jan w lèd la konsa w ap mouri. Gyèt manman w. Ou wè, men ni. Li gentan vin joure nan show a la. Lè w pastè w sipoze saj. Vouzan. Ah monchè pas, lè w pa bo gason, ou pa dwe fache pou nenpòt ti bagay non. King Kong ap fè 4 fwa pastè Amel nan bote. Hey pwofèt la kite m pale. Bon kisa w ye pou w ap di pastè Amel bagay sa yo la? Pastè raketè biznisman. Pwofèt la, a kisa ou wè misye sanble lè l ap di biznisman nan? Yon bèl makak. Al benyen nan labou, bon labou twalèt ou konnen. Jezi, fè yon bagay mwen, te m rele blan m fè blan fè yon priyè. M poko janm wè yon nasyon moun lèd konsa mesye sou latè. M konn wè moun lèd wi. Sa se Previlon k fèl pastè Amel. Ti Mackenson nan, on ti tafyatè ougan li ye. Nèg pou nèg poum ta fanm pou nèg sa ta vin koze avèm map gadel nan pye rive nan. M wè yon bagay ankò pastè fòm pale w sa. M wè madan pastè Amel Lafleur ki di m fyè de ou. Sak tap fyè pou li? Baka w nan mwen pa ou pou fyè pou baka w kès pral fyè pou ou. Ala kite sa la, kite sa la. Se pa ou pou fyè de baka sa ki kiyès? E pa ou pou an ki moun deyò ankò ki pral arete. Mezanmi pastè. Ah. Baka w nan men w, e pa ou pou fyè de baka w kiyès ki pral ah. Mwen gen de respektan. Kiyès ankò ki te ka fyè de sa? E pa ou sèl. Afè w nan men w. E jenerasyon w nan men w. Ou gen 5000 òm ou nan men w. E gen nèg ki funny wi. 5000 òm ou nan men w e ou k leve lwa w nan gran basen. Ou leve dyab ou. Kounye a w di ou t ap tann moun vin fyè pou ou. E pa ou k pou te fyè de dyab ou a? Exact le garçon. Fon avanse non. Aprè Jezi ke m fyè de li an, men dezyèm moun ke m fyè de li menm. Li kondwi m dwat, li pa fè patipri lè m fè yon bagay ki mal pou l reprann mwen. Li kondwi m byen. E m santi m fyè de yon mari konsa. Lèd la konsa wap mouri. Eske nou wè koze? Moun plizoumwen fè pwa. M pa konn si w sezi. Wi, m sezi wi. M sezi. Mesye Mackenson tande sa, e m toujou di fidèl mwen, pa pale Mackenson mal, pa pale l. Omwen li afiche l, li montre w sa li ye. Paske li montre w se yon ougan li ye, li montre w se yon pwostitiye li ye. Anba chal. Anba chal. Gen Mackenson li menm li ougan, li montre w ke li ougan pwostitiye, li montre w li se ougan, se pwostitiye. Men pafwa l site non Jezi, men pafwa l site labib, men l montre w se ougan, se pwostitiye. Ou menm ou. Gon diskisyon nan sektè evanjelik la la, m tande pastè k te fè kadejak la, sa k te vyole tifi a, kòman l rele pastè Amel, pastè Amel. Tande byen wi peyi a. K ap pale pastè Locha mal, ki di dyab te pran pastè Locha, pastè Locha pa ka priye pou moun. Misye bliye si yo kloure Jezi, yo antere Jezi, Jezi mouri l resisite. Imajine yon nèg ki pastè, Epi yon bon jou l pran mikwo li gen fidèl k anfas li epi se yon lòt pastè l ap pale mal. Mwen menm piga moun pale moun mal avè m. Si w gon bagay ou pa vle moun nan konnen l pa vin di l avè m. Vòlè konfime. Wè, son kou. Si w gon moun ki ou w ap pale yon moun mal, swa ki fè yon bagay ou pa vle moun nan okouran de sa, pa vin esplike m sa. Paske kou m kwaze l m ap di men sa entèl te di m sou. Vòlò w ye! E vòlò w ye! Pran nonm, ap mete sou nèt la, yo fè sa yo vle avè m. Tout moun k ap met nonm sou nèt la, k ap pran pastè Amel Lafleur kòm vakabon, tout ap mouri. Y ap kokobe, y ap mouri. Tande byen wi peyi a. Pastè Amel se zanj li ye se nan syèl labi tout lòt legliz se dyab. Men pastè Amel map diw nan mezi ou konn mezire moun nan se ladann wap mezi ou konn pale moun mal moun pa kanpe sou chè pale w mal menm jan avèw Ou fè bagay pou tout moun pale w mal pou kò w la. Ti John, Ti John, lage kamera a! Mwen sonje gen yon lè map gad pastè Amel ki ap preche li di Mako, Mako gon dyab sou li ki rele Cheriben, li bezwen kwaze a Mako pou l fè dyab la monte l pou l kimen devan tout fidèl li yo. Tande byen wi peyi a! Pastè Abia di m, Pastè, nou pa ka ret gad bagay sa non. Nou ekri pastè Amel yon lèt, nou voye envite l. Li te di li bezwen jwenn avè m, mwen envite l pou l vin la pou l vin fè sa l di a. E m mete l alèz. Mwen di si l pa ka vini, li mèt voye di m m pral nan legliz li a pou l fè l. Amel deplase yon dyak voye vin la, vin mande chans. Si m wè nou ka kite pastè Amel ap preche moun levanjil toujou malgre kadejak li fè a nou son pakèt moun sal. Mesye, mesye pastè legliz yo, m gen pou m chèf wi. Pou tèt nou menm m ap chèf. Pastè legliz an Ayiti, m gen pou m chèf pou nou. M pa bezwen konnen. Si m pa chèf fò m direktè ministè kilt. Pou m wè si n ka fè sa n vle ale avèk legliz Bondye a. M pa konn si se yon misyon Bondye voye m vin ranpli pou nou paske nou fè twòp moun mal, twòp mechanste, nou kreye yon pakèt betiz, pakèt salte. Nou menm k ap pale la, nou gen yon pakèt pitit, pitit nou fè avèk fidèl legliz. Nou nan yon legliz, nou gen 5 pitit anndan l. Manman yo toujou mache la. Yo pa ka pale, pa gen moun k ka pale. Nou gen moun n ap grate men yo. Lè yon nèg ap di w konsa, yon nèg pa konn dosye w. Gen moun ki janm pale de dosye koperativ la, ou gen dosye w. Pa pouse kò w sou Mackenson, pa e mwen ki pa gen dosye. Ou ka di m te bay moun kola, m te bay moun pinèz, pou yon rezon. Wi m te lave pye moun ak kola, e pa m te fè beny ak kola. E pa pye moun m te lave avè l. Wi m te mande pou moun pran fon engredyan ki te gen, m te bay yon gerizon ki te gen pinèz ladan l. Wi, m te fè l. Men pa gen lòt dosye w konn de mwen. Ba yon dosye w konn de Mackenson. M pa janm vòlè. M pa janm pran sa k pa pou mwen. M pa janm atire yon seri de zak n ap fè. M pa pran afè moun pou m fè byen. M p ap mande fidèl kòb pou m konstwi tanp pou m ka rich.